Hello guys, kòman nou ye? E kòm nou konnen deja, se aktè nou an, pwodiktè nou an, H. Jodi a mwen vin fè yon ti pale nou de nouvo chanèl ke H kreye a, ki se Le Grand H Production LG. E se sou chanèl sa nou pral lage LG Show nouvèl jenerasyon. E sou chanèl la nou pral jwenn anpil lòt videyo ki se de videyo funny, tankou mwen menm avèk Ti Pastè oubyen Joe, mwen menm avèk Joe nou n ap jwe yon ti bout videyo ki ap gen kontinite ladan l, ki se Chicha and Visye. N ap gen de videyo ki gen de karaktè edikatif, e n ap gen de videyo leson moral, de videyo pou timoun, pou adilt, pou jèn e vye. M ap envite nou pou nou ale vizite chanèl mwen an ki se Le Grand H Production LG. Vizite m, abòne ansanm avè m, e sipòte m, ankouraje m, pataje videyo m yo, e konsa w ap ankouraje m nan travay mwen e nan tout sa m ap fè. Pa gen pwoblèm. Ba, m ap call ou back, rete back. Ki bagay w ap fè la menm? Ou pran yon videyo m ap fè, m ap pale a fanatik yo menm. Sa pa gade m. Ey, fon ti eskize wi, m pral met nan lavi isi. Sa w gen la menm? Ou pral konsa menm. Ou leve, ou lapli fin pran. Paske m te dòmi lakay ou, w ap vin fè moun devan moun yo. Eskize m wi. M pa konnen pou fè menm. Kisa? Bay pipi ou pou al jete. Ki bagay w ap fè la menm? Pran devan videyo a. E wi, ou fè wont menm. E fanatik yo eskize, ki ba, yo antre, m pral ranmase ba yo. Ale, e ou ale menm. Fè wont la menm. On pwodiktè tankou m, m pral ranmase ba yo pou vin fè moun devan moun yo. Yo, kite m fin bay moun yo. Ou gen pou wè nan kèk rèv ou te wè w al pipi nan rèv la. Epi tou, bon ba ale. M pa di w silans la pawòl sa menm. Ou pipi, ou pipi sou, ale ti. Wè m sot pale de chicha and visye, m genlè p ap moute la avè w ankò non baz. Yo, kite m fin bay mesaj yo ansanm. M ap rele w, m ap rele w. Yo, ou mèt, m ap vin ranmase ba yo baz. Vin ale ba, ale, ale, tire ba yo baz. Ranmase, ou mèt ale frè m baz. Si w pa vle al ba yo, degaje w pou al lakay ou. Degaje w pou al lakay ou. Kite m fin di sa m ap di a. Al mete w nan solèy. Kite m fin. M achte yo chè, m achte yo chè, al mete w nan solèy. M achte yo chè. Ok, m prale. Ok, talè m prale menm. Ou pa jete yo byen, ou pa jete yo byen. Fanatik yo, m vrèman dezole, paske yèswa m te dòmi lakay misye, se vre, e, m te pipi vre, men e pa t anpil. Ou wè jan l ap pale a, m te pipi vre, paske m te dòmi lakay li a, men m vrèman dezole pou sa k pase a, e, menm jan m t ap di talè a, nou pa vle m kontinye videyo a ankò? Sa vle di m pa bezwen pale poutèt m pipi nan kabann nan? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kan w fè pa konnen ou fèk desann e mwen k toujou kraze baz FBI chak fèt desanm. Ou pa konnen m e sa yo di poutan chak jou non m sot nan. Pale mal de mwen plis m ap popilè. Ou panse m t ap fache plis m ap poli frè. Mwen vin pi hard, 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 w ap vin pi.